An e pa nèg mwen an sa? Ou pot tèt ou vini, men dlo. An e sa w fè? Ok, m byen kontan e lè w arete tande, m ap vin lakay ou tande, ok ou mèt poze, m ap vini. Oh tati pwa lamou oh oh gadon zen bo ladanl menm. Sak pase? Wè bwa sa la, m kase nan tout tèt Ana mwen. Paske mwen m pa pral vin fè moun vin ale. Epi m nan tande nan radyo, m tande nan rakonte. Tati! Dayou vin jwenn mwen! Avanse vin jwenn mwen. M ap fè w respekte moun. Antre anndan ban mwen Dayou. Wè se pou ou m ap fè yo wi. Oh. Li gen rezon, Dayou. Li gen rezon ap chache m kòt nan lari an. Li pa respekte menm matant li tou. Ebyen wi, nou di nou te vin kote. N ap antre oubyen n ap pral sou do kay la? Bon, m pa konnen kote w resevwa moun la. Li te vin make m nan lari a la. Sak pase la menm sa ti tirè de pye nan gade. Depi se de goch la m konnen se fanm k ap vin kote. De dwat la e de gason pou l pa ka fouti lòt moun. Ebyen m ap fon ti tann toujou yo ka nan wout y ap vini. Se nan wout y ap vini kanmenm. Si m sispèk sa. Pye dwat mwen, pye dwat mwen pa konn grate m konsa. Lò malfektè a se yon bèl bagay li ye. Pa ti bèl mesye piti non l ap touye nou. Si m pat malfektè m nan genlè m ta fè yon gwo erè nan vi m. Konsa m annik rankontre yon moun, nan li di m li gen timoun malad epi m annik konsa m di bon m al reflechi anvan non, kòm m te gentan di l m pral ansanm avè l, m ap reziye m pral avè l kanmenm paske m pa ka fin nan bèl espwa epi apresa pou m pa al avè l. Fò m ale. Fò m ale, fò m ale. Moun yo, chalè anba, solèy la anlè. Sa n ap fè, n ap retire nou kanmenm? Nou gentan moute, n ap retire nou, cheri. Tayou! Tayou! Tati! Vin pran chèz bay moun yo mwen. Oh, pitit la. Mèsi. Fè rapid wi. Kòmsi pou m rive jis la m poko ka wè Ana toujou mesye. Ebyen Ana menm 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 jis kote Ana t al achte bagay sa la. Timoun alèkile kounye a yo pa bezwen voye yo. Mwen menm tout tèt li pou m kase. Imajine w byen, nèg la gen de bèl pitit nan men li e m bezwen nanm sa yo pou m met nan boutèy dyab mwen. Kounya la li panse se mwen k ap manje pitit li, li tout anba raje l ap seve m e mwen menm m gentan gen kontwòl li anba raje a. M fè l dòmi, si m t ap touye l m t ap touye l deja. M fè l dòmi anba raje a. Kounya la pou m ta malfektè depi a 2 zan pou m ta kite jouk se sa k vin dèyè pou l ta manje, pou l ta tiye m. M toujou gen kontwòl li. Yon lè m ap kwaze avè l, m ap tiye l kanmenm. Depi avanyè m ap rele l, m pa janm ka jwenn li. Kite l la pou wè, pou m ale kite l la pou wè, w ap tande l ap pale nyanyanyanyanyanyanya, gade l ale kite m, li pa vle di m anyen, bagay. Oswa w a tande w e paske m pa mennen l al pran chans li. Se ale m al tcheke m ansanm avè l. Lè avèk moun yo vin la pa ka pou mete bò chèz bò bagay. Ebyen wap bat mwen Tayou. Chita non cheri. Merci. Kòman w ye la madam Annie? M pa pi mal non cheri, m te byen bezwen w. Tèlman m te bezwen w la pou m vin eksplike w aksyon k ap pase de demwazèl sa. Li jwenn m kanpe, m fè yon ti kanpe, m mete pitit mwen an kanpe, e m mete l kanpe. M al fè yon ti pipi. Pou pitit demwazèl la gentan vini l atake pitit lan ban mwen, li vin avèk zanmi l pou te fè kò sou pitit lan ban mwen. Si m te lwen m pa konn kisa k te ka pase non. M oblije m di konsa ke m ap vin kote w, m pote w plent pou li paske depi timoun nan gon moun ki reskonsab li, fòk ou vin kote l paske m pa konn kisa m t ap fè a pitit lan. Yo vini pou yo sèl li menm, yo vin fè kò sou li pou yo te bat li. Lè m ap mache nan zòn nan la menm yon ti chòti m pa kwaze menm mesye. Oh! Vye zòn sa ke sa pale m de li, gen bèl demwazèl, bèl lady. Mwen, dat m ap mache la m pa kwaze youn menm non. Ban m kontinye. A, se kote m vini. Paske, m sot fè yon wout ki long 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 la. Kounye a la, m pa gon goud, m pa gon dola pou m achte dlo. Kounye a la, m pa nan yon kay, nan yon kay mezon. Kounye a m di konsa, m frape m di konsa fè m kado ti gout dlo. Kounye a la, lè m gade, e yo pot dlo a ban mwen, kiyès m wè se ti nonm e tonton l konn ap anmède tonton m nan. Kounye a la, mwen menm, menm si sa. Menm si m te vle fè l, m konnen l ta pral ban m dlo a. Lè m gade, jete l jete dlo a sou mwen. Kounye a la, kounye a pandan l jete dlo a sou mwen, m kouri. Kounye a la, m vin di w konsa ke, m vin, kounye a, anvan m di tonton m sa, m pase kote w la. Pou m pote w plent pou misye, pou n konn sa n ap fè a misye. Paske misye voye dlo a sou mwen. Men m deja yon nèg ki pè dlo deja. M pè dlo kou chat. Bon mwen menm ki malfektè m pa pè dlo menm depi w mouri ou tankou poul kayèt yo non monchè bagay yo pa konsa. Ebyen ou pa gen anyen pou fè non paske tonton w lan li gen yon maklouklou familyal. Kote m kwaze avèk Ana la? Kote m jwenn li? Atò pou valè boutik ki gen la, pou Ana kite la, sa vle di Ana pwolonje toujou? Non monchè. Bonswa bèl demwazèl. Bonswa mesye. Mwen yon bèl demwazèl k ap pale pou kont li oh, sa w genyen? M pa gen anyen non. Ou pa gen anyen? Non, sa fè. Yon bèl timoun tankou w pa ka kanpe konsa pou w ap pale pou kont ou. Mwen se yon ti bagay m genyen. Mesye si w anvi di yon bagay di m li paske m prese. Wè jan w wè m ye la, yon timoun m voye la. E pa depi tann dat m voye l al achte yon bagay mwen. Jiskaprezan la l poko vini m oblije pran wout la pou m al dèyè l. Sa vle di pa kanpe m twòp sou wout. Sa w genyen? Men sa w yon pwoblèm. Timoun nan l ap vini. Men mwen e sou wout lan m ye la tou, m ap pase m rankontre w m wè ou se yon bèl timoun. M pa ka jis pase konsa ke m wè w ap pale m pa mande w paske ou te kab gen yon anpechman m te kapab ede w. An pasan tou, ou se yon trè bèl timoun, ou vrèman atire m. Epi, ou pa sanble yon moun k ap viv sou latè non paske ou tankou yon ti zanj. Non m p ap viv sou latè cheri. E pandan m ap vole la, epi tou m tou tonbe la. Ou wè m tou kwaze avè w. Sa vle di m p ap viv latè menm. A, sa ou si, ou sonje? E jan w te rele sa? O, jan w di m nan la, sa sonje lè m di la. An pasan, m ta byen gen yon kòm zanmi m nan zòn nan, wi. Dayè, ou s on moun fèk kwaze nan wout la la. Ni kretyèn se reyini le dimanch pou reponn o kòmandman de Jezi, Faites ceci en mémoire de moi, et pour marquer le jour où le Christ est ressuscité. De Pâques nous rappelle que Jésus ressuscité en vivant pour toujours. Wi pitit, se jan w wè m di w la. Sitou se yo de sèl ti pitit la m mete kanpe nan wout lan menm. Mwen pa te mannive mann kote yo te ye. Yo de a yo gentan kouri vin fè kò sou li. Mann kisa k ta ki te ka gen si m te lwen. Bon manmi se sa w sonje, sa papa ya sonje, ou sonje jou lè yo te bare mwen menm avèk Jennifer anlè a pandan n ap sòti an. Li di konsa, li di konsa si ke li tèlman pale avè nou mal, li di konsa si nou pale la l ap plen figi nou a kalòt. Si se pa Jennifer, m sanble l t ap bat. Ou konn sa k nèvan ankò? Nou fè agoch, demwazèl lan bare nou. Nou fè adwat, demwazèl lan bare nou. Ou konn Nana se ti poul li ye. M gen enpresyon si m pa t la, m pa konn sa yo te ka fè Nana. Konsèy m te ka ba w, ou genlè, m sanble ou pale demwazèl sa twòp. M pa konn sa w ap fè avèk nyès ou an, men li pa bon ditou. Mezanmi, m ap mande nou anpil eskiz pou sa k sot pase la, paske demwazèl sa tèlman pa respekte moun anfen m pa konn sa pou m fè avè l. Kounye a la, m pa konn kisa timoun yo gen avè li, epi tou l ap atake yo. Bon, li pwouve m sa klè, bon, m vin la pou l resevwa nou, pou l pran chèz pou nou. Gade jan l pote boure avèk chèz lan sou mwen. M gentan wè kisa w ap pran. Sa w ap pran la, m gentan wè kisa l ye. Gen yon maklouklou familyal. Ak maklouklou sa a, ou pa bezwen ni al nan pye sen. Ou pa bezwen ni al kak vin kote m mwen menm ki ougan. L ap ba nou solisyon. Paske maklouklou sa a, li la depi nan eritye fanmi. Depi se yon moun ki fè nou yon bagay ki mal, mal la ap pousib moun nan. Yes! Men sa m ta, men sa m bezwen an. E tonton m toutan se bezwen l bezwen pou l retire maklouklou a. Li bezwen kouto, li tankou moun ki sòt. Yon moun ki sòt, li bezwen kouto pou l retire maklouklou a. Men gen de pafwa maklouklou sa konn tèlman fè l jènjan. Depi se fanm li wè l ta kouri. Se sa k fè l pran maklouklou a, li renmen fanm. Anben se yon bagay ki. Depi nan vant, depi nan vant li renmen fanm. Anben se konsa wi. Konnen depi moun nan antre lan laj, li gen maklouklou a k ap anmède l fò l jwenn yon moun pou l ta fè yon ti bagay ansanm avè l kanmenm. E li renmen sexy wi, li renmen sexy e nan sexy depi nan vant li. Anben sa k fè w piti konsa w gen pou wè. Wi, tèlman l al pran sexy. Anben sa pou fè lè w. Malgre tonton m li ye m pran e si li te sexy l t ap pran. Dayè w son moun m pa abitye wè w nan zòn nan la premye fwa m rankontre w pa gen anyen k di m wè nan jan kou tan sa vin pyeje la mwen m pa zanmi moun konsa non. Eseye konprann se vre vi an pyeje, men li pyeje pou nou toulède. Men jan w di an pou tout sa w di yo m pa youn ladan yo, m pa yon move moun. M jis anvi gen w kòm zanmi m, èske sa pa yon pwoblèm jis si m gen w nan kontak mwen? Li pa twò enpòtan pou mwen non, mwen menm, wè mwen menm, sitou pou fòm tèt ou an, depi wè moun nan gen modèl cheve wo sa yo nan tèt li konsa, m pap ba w manti paske nèg yo kounya fason ke yo ye nan lari a, bandi yo pa gen anyen k di w ou pa yon tou tè. Ah, pa gade sou cheve a. Cheve a pa defini anyen. Men poukisa cheve w pa t ka fèt nòmal? M jis renmen l konsa e m kite l. Se pa tout moun ki gen gwo cheve, ki trense, ki sa vle di se move moun li ye pou sa. Ou pa sipoze jije tout moun, met tout moun nan menm sak. Mali, m byen kontan la dèske w vini lakay mwen jodi a. Si w pa t vin lakay mwen, se mwen k t ap fè l. Paske ou te gentan di m deja, depi m bezwen konsèy, m ka vin lakay ou. Men m tèlman pa gen tan jou sa yo, e sa k fè ou pa wè m lakay ou. Avanyè m chita la kote w wè m chita la madam Ali. M pa sonje kisa m t ap fè. Tèt mwen te bese. Lè m leve tèt mwen kiyès m wè ki kanpe devan m lan se Dayou. Dayou? Sa l vin fè la? Dayou vin fè m esplikasyon dèske m t ap pale a nyès mwen. M t ap pale nyès mwen. Li vin fè m esplikasyon e l menm pwomèt mwen. Li di m se Pòtoprens m ap viv, sa k fè m cho a l ap fè m frèt. Bon mezanmi kisa nou dwe fè nan ka sa? Bagay yo anpil. Fò nou ta fè yon reyinyon ansanm. Ou nan pwoblèm avèk tifi sa a, jan m wè l ye la. Mwen menm m nan pwoblèm tou. Nou dwe fè yon reyinyon, mete tèt nou ansanm pou nou wè kisa nou dwe fè nan ka sa, paske fò n pote yon solisyon. E jan m wè demwazèl sa a k ap fè la, si w pa veye kò w avè l, li ka bat ou vre wi. Fò nou jere sa le pli vit ke posib wi. Monchè m pa mete nou tout nan menm sak non, men mwen menm, m pap baw manti m pè moun sa yo anpil. Pase talè lè w tande, oh madam Keisha, madan bandi, yo pap bezwen konnen, sitou w son moun ki m fèk kwaze nan wout la la, m pa konnen w, dayè kounya se konsa moun yo antre sou moun wi, lè w gade w wè moun nan parèt, swa l prezante tèt li kòm frè levanjil li vin ba w levanjil, oubyen l te tankou se te yon vye ougan tou, tout sa yo ka ladann wi, l ka di w cheri m ap fè w bèl, m ap fè w sesi, m ap fè w se lòt bò, epoutan se yon fason y ap chèche pou yo antre sou ou. Mwen m pa ba moun nimewo telefòn mwen konsa, men se yon lòt tan n a kontre tande. Ebyen ok cheri, pa gen pwoblèm. Si m pa gentan al bay Samuel nouvèl la pou ou. A ou pa bezwen fè sa cheri, bon move moun, mèsi. M pa t ap ba w nimewo m tou non mwen. Gason m ou pa bezwen enkyete. Ak maklouklou sa tonton w la genyen an, depi ou gen rezon w, tout mal yo ap posib moun ki te fè w la. Men si w antò a yon sèl kondisyon, men si w antò, tout bagay sa ki t ap posib moun nan se ou menm yo pral vin jwenn.